se sizyèm jij denstriksyon ki sou dosye Jovenel Moïse la la. Misye konnen l nan manti a tèt li. Misye konnen ke l pa ka bay Jovenel Moïse jistis. Li konnen ke gen moun la l pa ka voye devan al jije pou ta met moun sa yo nan prizon. E se sa k fè ke ou wè gen moun misye pa menm manke eseye menm rele menm. Yeah, gen moun misye pa menm eseye rele menm. Gen moun misye ap kache paske blan an kouvri moun sa yo, misye pa ka al foure dwèt li nan moun sa yo. Jules Cyprien, m sou nèt la, m kwè ke gen moun ki ka di w se mwen k ap pale avè w la, kounye a la. Nan chita pou n tande, se Wilner Baptiste k ap pale avè w, Bolo, k ap pale avè w la. Ou pa ka bay Jovenel Moïse jistis, e ou konnen l. Paske ou konnen byen lanmò Jovenel Moïse soti lwen. Lanmò Jovenel Moïse gen gwo bwa dèyè l. Ou konnen ke w pa ka foure dwèt ou la yo. E si w ta fè efò, si w ta vle fè efò pou ta bay Jovenel yon jistis diy vrèman vre, ou menm w ap pèdi pa w la, w ap pèdi vi pa w la. Paske si ou wè yon prezidan mouri nan yon peyi, pou jistis li ap fèt nan yon lòt peyi. Nou tout pa ri tèt nou. Tamara Queen, Queen Tamara, m salye w. Hein? Eske nou pa ri tèt nou? Pou gen yon prezidan k mouri lakay ou nan peyi pa w, ke w di se yon peyi souvren, yon peyi endepandan, e tandiske jijman ap fèt nan yon lòt peyi. E tandiske ou konnen byen lòt peyi a involve nan lanmò prezidan an. Ki bò w pral pase pou w jwenn jistis sa la? Ki wout ou pral fè, ki bò w ap pase pou w jwenn jistis sa a? Lè w konnen ke yon prezidan mouri nan yon peyi, se nan peyi a pou jijman l fèt. Peyi a se yon peyi souvren li ye, yon peyi endepandan, jan nou di l ye a. Se sa k fè m toujou ri nou lè n di Ayiti se yon peyi souvren. Nou pèdi endepandans sa a lontan. Gen kèk tan endepandans la li chita nan men Ameriken, li pa nan men nou.